Hey guys! Hey! Moun nan sid mwen yo, m avèk nou. M se youn nan moun ki te gen chans fè pati de ti gwoup moun ki te antoure Pastè Gregory Toussaint lè l ap kòmanse Tabernacle of Glory, Tabènak de Glwa, TG. And m sonje youn nan lè n ap pale yo, misye di m yon bagay ke petèt se kounye la m kòmanse ap konprann enpòtans yo. Misye di m yon Ayisyen genyen 3 pastè. Li gen youn pou l al legliz lè dimanch, pou l abiye, pou l fè chèlbè. Li gen youn ki pou zuzu, k pou pale franse nan maryaj li, nan antèman fanmi l, nan prezantasyon, nan batèm li oubyen nan aktivite sosyal ke l genyen. Men lè bwa mare tout bon, li pa al jwenn ni premye a, ni dezyèm nan. L al jwenn twazyèm nan. Sou lamontay. Epòk lè nou t ap pale yo nan legliz Siyon, l al jwenn ansyen feu pastè Ecclésiaste Donatien, sa nou rele the prayer warriors. E m sonje pastè Greg konkli konvèsasyon an pou l te di ke li menm li vle 3 pastè sa yo an youn. And mwen t kwè si gen yon nèg ki akonpli rèv sa, se misye. Alò, m ap di w 3 bagay maten an. Pa gen anyen k konekte non, but m santi ke fòk mwen di w yo. Dezyèm bagay m ta renmen di w, se ke si w gade, anvan m di w sa, yè, mwen genyen yon radyo stasyon, Radyo Azur, nan Palm Beach. Yè m pase jounen an nan antèn radyo a, n ap ranje anwo Jupiter. And pandan m chita, mwen menm, Ed Lozama epi enjenyè a, anndan kote antèn nan ye a chaje pye bwa. And konvèsasyon an vini, èske n dwe met antèn nan sou tèt yon pye bwa pou l rive pi wo? Oubyen èske n dwe mete l sou tèt building nan? Oubyen èske n dwe kontinye itilize menm poto ke n te genyen an? Then it struck me, li frape m ke m reyalize ke lemond se yon radyo stasyon ki fèt pou kominike avèk yon power ki pi wo ke nou. Ou ka rele l Bondye, mwen rele l Bondye, ou ka rele l Agwèt Awoyo, I don't care whatever ou rele l la. But nou tout, lemond, pye bwa yo, building sa yo wè dèyè m nan, se antèn ke nou konstwi pou n di mèsi a power ki pi wo ki ban nou kapabilite pou n konstwi yo. Pye bwa yo, se de antèn k ap resevwa glwa oubyen k ap voye glwa monte. Ou konn sa k bèl la, ban m retounen nan konvèsasyon Pastè Gregory a avè w. Ou menm, ou se yon antèn. Ou petèt pa janm ka reyalize l, men lè bwa mare tout bon pou ou Okay. Lè w rete w gade w wè de montay kontre So Maturin, pandansetan n toujou ap di de montay pa janm kontre. Lè w rete w gade w wè manman w ap dòmi epi w pa ka, manman w pitit ou epi w pa ka menm jwenn yon prela pou li. Ou konn sa w fè? Ou fout monte antèn nan, ou leve men w. Ou surrender. Ou leve men w. Sa vle di, lè pawòl ou yo, priyè w yo, pa ka rive avèk men w chèlbè w ap fè zuzu, oh Seigneur, je te rends grâce pour la bénédiction, bla, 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 bla. Ou leve men w, ou met antèn nan pou pawòl ou ka rive pi wo. Kite m fini pou m di w, nèg Okay mwen yo, jèn Ayisyen k ap frape avèk sitiyasyon kounye a ke pa gen kontwòl la. Gen yon liv ke esklav tèt pete tankou m, moun ki kwè nan Jezi blan an yo, tankou m yo, nou li l rele Labib. Li di, You have not received because you have not asked. M konnen nou tout ap priye. But, maten an kite m di w leve antèn nan. Antèn nan. Yeah. Mande. Mande Bondye, lanati, whatever sa w kwè ladan an, pou pwochèn fwa yon tranblemanntè pase ankò, pou w se youn nan moun ki ka reponn a bezwen lòt moun. Leve antèn nan, mande e fè aksyon pou w se youn nan moun ki pa janm bezwen depan de la kwa wouj ankò pou yon prela lè yon bagay pase ankò paske se sou yon fòlt nou ye nou konnen kounye la 100 tan pase l ap tranble toutan ankò. Mande. Mande pou w pa janm depan de moun. Tout moun rich gen yon bagay yo rele yon vision board. Pa egzanp mwen menm ou wè la, vision board mwen di an janvye, premye janvye 2022, se pou m gade nan telefòn nan pou m wè ke mwen mache 1500 miles, prèske 2000 kilomèt. Sa k fè chak maten m leve m fè l. Si m montre w vision board mwen, w ap wè tras ki ladan paske yo akonpli. So, fè yon vision board, sa vle di fè yon tablo de kisa w ta renmen. Sitou jèn gason Okay, sitou jèn fi dans le sud. Ou pa genyen sa w bezwen an paske w pa mande. E lè w fin mande, leve antèn nan, fè menm jan ak radyo stasyon an, leve antèn nan pou pawòl ou a rive osi lwen ke l kapab. Epi fè aksyon pou w akonpli l. I love you. Bòn joune. Mwah.